Mèsi, Seyè. Tande yon istwa. M sonje m te di w konsa, gen 317 fason Satan montre moun pou tiye yon èt imen. Men, aswè a nou pral pran yonn ankò. N ap kontinye. Nou rive nan fen prèske dezyèm semèn nan. Demen swa se lafen dezyèm semèn nan. Epi n ap demare twazyèm semèn nan lendi. Bondye beni w. Men pa bliye, chak sa w tande w ap aprann. Epi bay Bondye glwa. Epi fè Bondye konnen ou vin konprann li plis. Epi fè dyab la konnen, di, ah, ou pa t kanpe sou anyen, se Bondye m nan k ap mennen, enben m pase, m pase nèt. Ou pa di amèn, ou pa dakò. M raple mwen. M gon patnè ki te nan menm lekòl avèk mwen. Epi pandan n te nan menm lekòl, nan menm klas, misye te bandi, w konprann? Li fè moun pè li, bay. Konprann? Li pran pòz li ka bat tout nèg nan sal la. Men mwen menm, m te konn fè ti batay mwen tou. Men akoz ke m wè misye bandi, bay, w konprann? Tout nèg li goumen avè yo, li bat yo. M pa vle ouva misye. M sispèk misye ka bat mwen tou. Epi kounye a misye pran tou pran woulib nan sal la, depi l ap pale, li di mwen nou konn ki nèg m ye la. Talè m pran tout nèg aso klo bay sa yo. M anvi reponn men m poze. M gade misye. Men m wè tout nèg ki goumen avè l li bat yo. Epi gon lè misye ap bat kò l, bat kò l, m di misye sa w ye? Misye di talè m kase dan w la. M di a manti monchè. M di mwen pou kase dan l. M di w ap ba lòt nèg yo presyon, m pa janm okipe w, m ba w vag. M di men depi w gen malè w rive sou mwen la, sou dènye nèg ou rive. Bagay sa yo. Men kè m mare yo paske m gentan konnen batay la li ka pa bon pou mwen. Epi men m reziye m fon je wouj. Gade, wè moun ki fenyan? Jou li revòlte l ap touye w tande, veye l wi. Veye l wi, paske yon sèl kou li gen. Paske li konnen si li rate w, w ap tchwe. E sa fè veye, depi moun ou wè k mal pou batay, jou w wè li frape pye l atè, w mèt tou retire kò w paske li ka tchwe w frèt. Sa m di w la m konnen l paske se yon sèl kou li gen, li pa gen de. Epi m di misye, veye zo w. Men tout di m ap di misye veye zo l. M di si misye bat tout nèg yo, se pou m reziye m tou fò m fon konba a misye. Si se misye k ap aktè nan sal la, se pou l aktè men nou pral batay. Men m konnen m konn batay tou paske mwen m goumen ak tout kò m, m goumen ak dan m, m goumen ak zong. Ou pa konprann. Lè w panse se jwe m ap jwe avè w, mwen se moso a m retire nèt. Paske misye ap pran pòz Bruce Lee anvan li goumen avè w, li leve yon pye anlè, de men anlè, fè bri, fè rizib. E konsa li bat nèg yo, li fè nèg yo pè. Fè bri bagay, vole lòt bò, fè rizib. M pa di misye anyen. Misye tèlman li kwè nan tèt li, li kouri parèt. Ou sou sa, li poy, pandan m chita nan sou ban, li frape nan lestomak. Ou sou sa. M di misye lonje men w frape m ankò. Misye nèk lonje men pou 1, pou 2. M pow! M pandye nan men an, m koupe misye yon kout dan. Depi premye kout dan, misye pèdi. Misye mòde, misye mòde m. Pandan misye ap di misye mòde m, m gade nan figi ankò, m koupe yon dezyèm kout dan nan figi. E, lè m gade sa pete san. Misye rele anmwe, gason pa goumen ak dan pandan misye ap kouri pou sot nan pòt la, m koupe misye yon kout dan nan rèl do. Ak dan m bat misye wi. Menm yon kout pwen m pa ba misye. Epi kounye a, m di lòt nèg yo, nou wè misye se yon piti li ye. Yo, e fenyan w ye. Ak dan w goumen, m di o. Nan batay gen afè fenyan, nan batay depi w ap batay sa tout kò w ou batay wi. Ou batay ak tout sa w gen. Oh oh, bon se dan m ki zam mwen, w ap pran pòz aktè w bagay sa yo. Chak kote m kole, sa k pou mwen an m pran l. Enben, ou konn sa m vin konprann? Depi lè m fin bat misye ak dan m nan, tout lòt nèg li te bat yo, yo vin bat l aprè wi. Misye pa t konn batay vre non, se presyon li te ba nèg yo wi. Kounye a tout nèg yo di, ou pa menm konn batay menm. Epi nèg yo plonje sou li, gen k pran li gade yo bat li. Kounye a misye vin tounen yon payaya nan sal la. Paske se presyon li t ap bay. Enben se menm jan, dyab la. Dyab la fè w konprann, li se si, li se la, li konn fè moun pouri, li fè moun bèf, yo touye moun, y ay leve moun. Wi, sa yo se pwopagann yo ye. Yo fèt vre, men se pa pou moun k ap sèvi Bondye. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Se pa pou moun k ap sèvi. Moun k ap sèvi Bondye, dyab pa anyen devan yo. Sa yo vle met nan may ou a, e pa sa l ye. Paske pwisans ki anndan w lan, li siperyè avèk pwisans pa yo a. Tande sa k pral pase. M gon dam, m te byen avè l. M konn, lè m di w byen, nou byen zanmi, ou konprann, zanmi serye, ou konprann. Bon jan zanmi an. Men gen de fwa m konn al lakay li, m al fè ti wè li, bagay sa yo. Nou bay ti blag nou. Epi, men dam nan, li t avèk yon ansyen lame. Mesye sa t ap travay Pòtoprens. Yo te transfere li Pòtoprens. Madanm ni rete Ench, men li menm li te Pòtoprens. Men madanm nan jèn fanm, bagay sa yo, ou konprann. Epi mwen menm lè sa nèg jèn ti gason, nèg byen kanpe, nèg gwo nèg, lè sa nèg te gen bèl koulè tou. Epi madanm nan vin zanmi m nou byen. Men pandan nou zanmi nou byen an, madanm nan menm, madanm nan menm te gen yon ti frè l ki nan kay la. Frè madanm nan wi. Li nan kay la. Epi mwen menm m zanmi misye, m alèz a misye. Tantan m vini, m ba misye yon, konprann, ti kòb li pou li vire, bagay, pou l al distrè li. Konprann? Epi mwen menm tou, konprann. M distrè m tou. Gon sèvitè k di nou distran. Enben, te m di w byen. Enben, ou konn a la dènyè minit, men misye wè m nan kay, misye pa konn ki nèg m ye. Ou konn kisa misye fè? On lè pandan m nan kay la, misye bati yon pwojè, malgre se sè l wi, li bati yon pwojè avèk ansyen lame a. Li di ansyen lame a konsa, gen yon patnè la, yo rele Manno. Depi w wè w te gentan vire w antre Pòtoprens, Manno pran kay la. Se la Manno manje, se la Manno bwè, Manno nan tout chanm bay sa yo. A e pa ti koze! Legliz tande byen. Mwen m pa konn anyen. Tèlman misye mal fè bagay la. Misye menm di kilè m konn vin dòmi, kounye a ansyen lame a pran pòz li ale Pòtoprens. Li pa ale vre. Kounye a misye rete nan vwazinaj la li sere. Epi mwen menm mwen konn fè 8 è edmi pou 9 è. M deja la. M parèt m antre m chita, bagay nou bay blag nou. Konprann? Men ti patnè a ki te fè konplo a, misye konn ret nan televizyon byen ta. Jou sa a, misye pran pòz li gen dòmi pi bonè. Sa y ye pou m kay dòmi a madanm nan, pou y ka wè ki mèvèy k apral fèt nan kay la. Tande byen sa m ap di w la wi. Pandan m andan avèk fi a, api kay la sèke. Api yo frape pòt la, po, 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 po. Mwen konn sa ansyen lame nèg la, li vin avèk tout bakòp li, son gran chèf bay sa yo. Api nèg yo kòmanse tire nan lakou a. Yo di fi a, nèg anndan jodi a, mete y deyò, n a pral fizye ni ou ni nèg la. Paske m pa ka chèf w ap fè pale m mal konsa. Tande byen, fi a pa konnen si m dyab tou non pandan m ap di w sa. Fi a konnen m se yon senp ti jèn gason bay. Konprann li apresye m nou zanmi. Men li pa konn kiyès m ye non. Manzè di mezanmi Bondye m pran. M di w pa pran anyen. M di, m tande se yon gason l ap di soti. M di e si antre se yon chat li wè sa l ap genyen. Fi a di kiyès k ap tounen chat la? M di mwen menm. Li di lougawou ou ye? M di a. M di manzè nan faz ou ye la ou pa ka poze m kesyon bagay sa. M di m mande w, li menm se yon gason li di, li di nèg anndan mete deyò. Se pa yon chat li di. M di mwen m ap tounen yon chat wi. Manzè di mezanmi bay. M di gade, m di w m ap tounen yon chat. Legliz, manzè pral manke m ak dyare wi. Sa ye, manzè ap fonksyone avè m men li pa janm konnen. M oblije transfòme devan manzè. M sèlman di manzè, fèmen je l. Manzè di, pa gen pwoblèm. Pandan, men manzè, genlè manzè pa fèmen je l vre. Sa li fèmen je anpi jofre m. Paske sa k fè lè w ap dedouble ou pa kite moun nan wè w. Paske premye bagay k ap dedouble nan ou se pati figi w li monstre li lèd anpil. Paske po bouch sa yo, yo tounen lanvè nèt pase pa dèyè. Fòk tèt la tounen lanvè avan ou transfòme. Paske dezyèm po k pral moute a, se yon po, yon po, ou ale di yon fo po li ye. Bon jan po pa w la tounen lanvè. Kounye a po chat la pral moute avèk tout plim. E infwa ke m repete modpas mwen, priyè Sen Batòli, mayorezon, le gran sistèm metamòfoz, epi pandan m ap repete modpas chat mwen, epi rapidman pandan tèt mwen ap detounen, m tande manzèl rele, wouy Seyè! M di m te kwè m te di w fèmen je w. Epi gade, epi pipi, chit, mwen m konnen sèl pipi manzè pipi. Manzè fè tou le de wi. Sa vle di manzè nan de pwoblèm. Mari l deyò ap tire anlè, men li konnen savon moun li kouche anndan an. Men son dyab. Men m pa t gen lechwa, m pa t ap fè l sa non, paske se pa fòt mwen. Paske nèg la vle rache pòt la pou l antre, e m pa vle l jwenn mwen anndan an. Kounye a m tounen yon bèl chat. Tounen yon gwo chat, m kouri m antre anba tab nan lasal la. M poze m anba tab la. Epi manzè ret dousman, li ret dousman. Epi rapidman, epi misye ap frape pòt, frape pòt. Epi li mande, kiyès k ap frape pòt la konsa la? M te kwè m di nou mari m pa la. M konnen nou rayi mesye a. Yo transfere l Pòtoprens. Si n bezwen al touye l, al touye l Pòtoprens. Èske se mwen nou bezwen touye? Kounye a li pran pòz li panse se politik moun ki rayi mari a. Men li fò tou wi. Li fò tou wi. Li fò tou wi, li pa kretin pase sa non, li bon tou wi. Kounye a mwen kote m ye anba tab la m ap ri, m di mesye. Gade kouman l ap jwe. Epi nèg la di ouvè pòt la, m di wi, antoulèka, kòm se misye nou bezwen, li pa la m ap ouvè pòt la. Sa nou vle a, n a fè avè m. Epi plow! Ouvè pòt la. Misye kouri antre kot nèg la. Bagay sa yo, li di m pa t di w m t ap kenbe w nan bouzen jodi a. Li leve dra, li gade anba. Li kouri bagay sa yo. Li di m okouran de tout bagay nèt. Li di men jodi a m pran nou. Gade, men kay la sèkle avèk lame. Zam nan men, gwo zam fann fwa. Epoutan m ap gade misye konsa. M kanpe kanpe anba tab la m ap gade misye konsa. Misye pran flach li, misye flache. Lè misye flache, misye wè mal chat la k ap gade li konsa. Misye pa okipe m menm. Gade. Paske misye se yon gason l ap chèche, li wè chat. Gade, misye tout anndan. Lè misye fini, misye di, kèt! Li di, cheri, pye poul kraze ze poul. Fi a di kòman pye poul, li di pye poul kraze ze poul. Fi a di kòman pye poul kraze. Li di ou vin nan kay la la ou fè m sezi, mwen m konnen gen moun ki rayi w, m konn se dèyè ou vini m pè ouvè pòt la, m tande w ap di m mete nèg deyò, bagay sa yo. Li di men ki derespektan sa, w ap avili m devan tout moun nan zòn nan, nan ki bagay m konn ye? Li di cheri m p ap ba w manti. Li rele ti patnè a. Li di wè ou menm apati de jodi a, m p ap kenbe w nan kay la, ou landjèz twòp. Tout sa w di yo, misye tèlman sezi l ap tranble, pase misye konnen m andan, men kay la sèke alasegonn, men yo ouvè pòt rantre yo pa wè m, anpi devèn ba misye pawòl la repete devan m se misye ki di sa, m di kèt! M di lanmò m pral ba misye a, se yon lanmò moun poko wè. Paske m pa ka ba w nèg manje, m pa ka ba w lajan m. Konprann? Pou wè m ap tchoup avèk sè w pou al di sa. Sa se landjèz li ye, se fèzè li ye. M di w, non lòt moun ta fè sa, men ou pa ta dwe fè bagay konsa. M pa di B, m pa di C. Epi misye tèlman bagay, misye nève, misye di pa gen pwoblèm non cheri, eskize m anpil bagay, misye fè anpil eskiz. Epi men m la vre, m la vre. M ap gade misye. Misye leve, li moute kabann li, li kouche, li di lòt sòlda yo, nou mèt ay nan pòs la, bay sa ay nan kazèn nan, demen maten, m a pase ban nou sèvis, m ap retounen Pòtoprens. Misye moute kabann li, li kouche. Pandan misye ap fè yon ti dòmi bò 2 pou 3 zè di maten, m parèt devan kabann nan, m gade misye k ap wonfle kou misye konsa. M di m ta touye misye wi. M ta touye misye men ou pa ka touye nèg la pou afè l. M pran ti konsyans kanmenm. M soti m ale. Men m di nèg m ap touye a, se landjèz la, se frè a. Legliz. M fè kòm, pou m ka pran misye pi fasil, m fè kòmsi m byen a misye. Nan maten m rele misye, m di misye a! M di misye, men moun nan zòn nan landjèz, li di monchè, ou konnen mwen m pa t ap fè bagay konsa. M di non monchè, m di lè fini m pa t rete tou. M di depi lè m t antre a, lide m pa t di m rete, m te tou soti nan pòt pa dèyè a m ale. Li di monchè kè m sote, m konnen yo jwenn ou anndan, m di misye non monchè, pa gen pwoblèm. Men, mwen gen yon kouzen m ki gen kwafè, ki konn fè cheve nan vil la. Misye fò anpil. Se li ki konn fè cheve misye, se nan men misye pou l al pran bon dizay, bon bagay. M rele kouzen m nan, m di kouzen m nan. Nenpòt lè misye vin fè cheve nan semèn nan la a, pran tout cheve misye nèt. Sere yo pou mwen. Epi m ap kite yon ti kòb pou ou la a. Pou bwè gwòg ou pou fonksyone. Paske misye gen yon bagay li fè m. Fò m fè misye peye sa. Kouzen m nan di m pa gen pwoblèm monchè. Li di enben. M pral di misye. Li di bon mwen m pral fè misye vini jodi a menm. L ale vre, l ale li rele misye. Pandan li rele misye, epi li di misye, a, nan eta m wè cheve w ye la, vini pou m ka ranje cheve yo pou ou bay sa yo. Epi rapidman l ale, misye pot tèt li vini vre. Epi li vini, misye fè cheve a. Li fè bèl ti dizay bagay, li pran cheve misye, epi li ranje tout. Non pou. Li sere cheve a mwen, m di bon. Kounye a, mwen a misye, nou de zòm pèdi. Legliz tande sa m pral fè misye. M ale dwat. M ay nan palan poul la bò teren an. M ale m achte yon jèn ti kòk. Jan se yon jèn ti gason, misye te potko gen pitit, m achte yon jèn ti kòk ki poko chante, yon ti kòk ki poko ouvè. Depi lè m ap achte ti kòk la, m achte sou non misye. M achte yon plim wouj. Anpi m ale, m antre anndan teren an, se tou prè teren an, m antre anndan teren an, m chache yon kwen m chita, anpi m deplimen bò goch poul la, epi m make non misye, laj misye, prenon misye. Lè m soti premye kafou m pran an, m lonmen non mèt Atibolegba avè non misye 7 fwa, epi m ale avèk poul la. Lè m rive avèk poul la lakay mwen, m antre nan chanm misik mwen, m ale m deplimen poul la nèt, m retire, paske lè w ap deplimen yon poul tou vivan, Ou bat li anvan. Ou bay gwo kout pwen. Depi w ba poul la anpil kout pwen, li vin nève, li cho. Depi w kenbe plim nan, li soti. Men anvan w rache plim nan, ou bat li pou li vin cho. Pandan san li cho, li nève, l ap kakaye, l ap kakaye, w ap bat li, bat li, vin bouke. Aprè w mèt pase men w retire plim yo. M retire tout plim yo sou misye. Lè m fin retire tout plim yo sou kòk la, epi rapidman m ale, m pran yon jilèt. M filange poul kòk la, m filange kòk la, m filange kòk la, m filange kòk la. Ale di w konnen kòk la vin rete tankou yon boul vyann men li toujou an vi, li toujou kanpe. M filange li nan pye, pye to tèt nèt. Lè m fin filange li pye to tèt, gon bagay yo rele siman, yo konn kole soulye. Men avan, non, avan m mete siman an, m ale m achte 7 orezon. Orezon mechan, orezon dyab ki fewòs, m boule yo. M ale m simen tout poud yo sou kòk la, pase kòk la blese, li gen anpil san. M vide tout orezon yo nèt sou kòk la, anpi m ale m pran yon po siman, m bere tout kò kòk la avèk siman nèt. Anpi m ale m pran cheve misye yo, m ranplase l sou kòk la. Pase w konnen m pase siman, bagay ki konn kole soulye. Depi m bere kò kòk la avè l, ale di m pran tout cheve misye nèt. M fè yo ranplase plim poul la. M met tout cheve misye sou poul la. A vle di se cheve misye konn ak tounen plim sou poul la. Se la sòsèlri m ap esplike w. M te esplike w sa deja. M di w gen 317 fason yo ka touye yon èt imen. Sa vle di, sa se yonn ankò. E w ap kontinye tande toujou pou w wè jiskaprezan ou menm. Si w la, se gras Bondye. Ou pa di amèn non, ou pa dakò? Se gras Bondye. Lè m fin met tout cheve misye nèt sou poul la. Fin ranje sou poul la, byen ranje. Epi rapidman, m di misye, bon, jodi a, mwen avè w, nou de zòm pèdi. M ale m fè yon kalòj avèk kè saran. Lè m fin fè kalòj avèk kè saran, m ale m ay nan mache a, m achte yon gwo moso vyann bèf. Avèk yon fèy papye tenbre, m make non misye sou li, anpi m klipse li nan vyann nan, epi m ale, m pran vyann nan, mwen voye l anndan kalòj la, m fè poul la kanpe sou li. Pandan poul la kanpe sou vyann nan, epi rapidman mwen m fè tout degre m gen pou m fè, a minwi tapan, nan 7 espri m di w ke m te pran yo, gen yonn nan yo, yo rele Bosou. M espedye Bosou lakay miche, epi pandan Bosou antre lakay miche, pandan miche ap dòmi, li santi li pran yon souflèt. Pandan li santi li pran souflèt la, li pantan nan dòmi an, menm kote li pantan, epi yon kriz pran miche. Pandan kriz pran miche, epi maladi degre m fè a pral egzekite, paske cheve miche sou poul la, poul la filange, epi rapidman, poul la tonbe an pouriti. Poul la kòmanse santi, paske cheve miche sou poul la, poul la reprezante miche. Pandan m ap pale avè w la, misye gon bagay ki pete sou li, yon bouton pete nan figi miche. Tankou se yon alèji. Pandan yo pete sou miche, miche ap grate kò. Toutan miche ap grate kò, po ap pete, po ap santi. Y ay nan doktè a miche, doktè a pa ka wè anyen miche genyen. Toutan gwo bout vyann nan make nan fèy papye tenbre non miche a ap pouri, vè yo ap moute sou poul la, se toutan tou moun pa ka pran sant miche. Malgre misye potko fin tonbe an pouriti, men kote miche kouche a, moun pa ka antre la, pase miche santi. Yo met pafen, li santi pi rèd. Yo flite miche, li santi pi rèd. Gade, vè! Misye poko kale vè, men vè ap moute sou poul la kote poul la ye a, epi miche ap santi. Tèt miche tonbe an pouriti anvan, kwenn tèt miche tonbe an pouriti. Miche vin gon seri de bagay k ap sot nan nen l, moun pa ka pran sant yo. Misye vin tèlman malad. Ansyen lame a di, gon moun ki rele ansyen lame a, li di misye konsa, e pa lòt bagay non. Nèg sa m konnen misye tay lonmen non l ansanm avè w la. Nèg sa yo pa manje anyen frèt, nèg sa yo se dyab an pèsòn yo ye. E m te gentan konnen l ap touye misye. Paske misye depi w di yon bagay sou li l ap konnen. Epi pandan misye prèske mouri, pandan misye lakay mwen konsa m wè ansyen lame a parèt. Li rele m, li salye m, li di m, a sa k gen la bagay sa yo? Li di monchè m vin mande w yon padon pou yon ti frè m bagay sa yo. M di ti frè w sa l fè? Li di non, yo di misye te zanmi w li te ye bagay sa yo, e misye fè yon erè, li arive fè yon manti sou ou, e m konnen w konn manti a, e m konnen nèg pa timoun bagay sa yo. M di monchè, m ap kòmanse rele anmwe la pou ou wi frè m. Kote w vin akize m la pou w di e mwen k ap touye moun, ou wè m ka nan bagay sa yo? Menm kote a m di misye depi w gen malè w pale bagay la kounye a w vin chache atik la pou w vin arete m pou dan griyen pou n ay touye m bagay, ap vin di m bagay ou konnen m pa timoun bagay, m kouri dèyè misye. Lè misye wè m kòmanse vle rele anmwe la, misye ale. M koupe misye nan wout. Misye vin byen mal. Papa misye vin kote m. Li vin kote m ak tout manman misye. Yo sot andeyò, yo desann, yo di monchè, m pase plizyè kote, yo fè m konnen se yon manti ti nèg la fè k ap mennen l anba tè. Se yon bagay li di li pa t dwe di e yo di m ke yo pa ka ba misye okenn lavi. Lavi pou misye genyen la, yo di se moun ki takle l la ki ka bay lavi. Li di, monchè, m vin la, kèlkeswa sa w mande nou an, pou w padone misye, n ap ba w li. Ou mande nou tè, n ap ba w li. Ou mande nou bèf, n ap ba w li. Menm kote moun yo fin pale avè m, m di moun yo, nou konn sa k pase? M wè se granmoun nou ye, se di y ap di nou koze, nou pa konn anyen. Men mwen se nèg ki pou rele anmwe la, m fè vin arete nou la wi. Paske n ap vin akize m la, vin bagay, n ap vin di m bagay sa m pa menm konn afè nou, n ap vin bagay sa yo. Lè m kòmanse fè bri, m gen kèk patnè pa m ki chimè, paske bò lakay mwen gen anpil nèg ki gen gwo zam fann fwa, nèg yo mechan. Nèg yo mande sa k gen la bòs la, m di e pa de moun la vin akize m la, pa ka vin pale m de pitit yo ki pouri bagay, k ap vin di m yo konnen nenpòt sa m mande y ap ban mwen, yo konn a yo mete m nan ran malfektè. Nèg yo di talè m pral fè yo ban m la, e gade m gade m wè ni granmoun nan. Ni granmoun fanm ni, paske mwen m pi aksyonè, m kòmanse vle rele anmwe, m kòmanse vle mete moun nan bagay la. Paske ou pa ka vin di m bagay mwen m pa konn anyen. Dayè ou pa ka jistifye yon malfektè pa lamaji. M pa rale manchèt m blese moun, m pa bay moun kout wòch. Se malad pitit ou malad, maladi pa tonbe sou bwa, mwen menm tou m ka malad demen si Dye vle. Sa w ap vin di m la, m tonbe, m vle fè bri. Oh oh, lè yo wè m kanpe sou aksyonè yo kouri, paske m di m pap ba misye lavi, misye landjèz twòp. M di m t ap padone misye pou yon lòt bagay, men li landjèz m ap touye l. M di e anvan misye mouri, se pou misye santi pou l pouri, pou l pase anpil mizè, pou l respekte moun. Enben legliz tande non. Lè m fin kouri dèyè manman ak papa a, yo kouri kite lakou a, m kouri dèyè yo. Yon nèg kouri dèyè yo, granmoun yo kouri, yo di mezanmi, gen moun ki di nèg sa yo ka krache nou la wi. Moun yo kouri ale. Men pandan y ap kouri yo prale, te gen yon mesye nan zòn nan. Yon vye nèg yo pran pou yon moun tèt cho, men se kretyen misye te ye, lapè Bondye avè w. Li rapousuiv moun yo. Li di moun yo konsa, gen yon moun pa m ki tande lè l ap di sa, li vin di m sa. Li di moun yo konsa, Ki bagay n ap flate malfektè sa? Li di si nou vin ofri malfektè a lajan, s on erè ti nèg la fè. Nèg sa yo pa bay chans, nèg sa yo se zonbi yo trafike. Nèg sa yo tèlman pa bay moun chans, ou mèt te pote yon milyon la misye pa t ap pran l paske gen bagay nèg nan nèg sa yo fè, se touye, se mouri pou moun nan mouri. Li di gade, ou pa nan fè flate malfektè. Li di lè w santi chay la twòp pou ou, remèt Jezi li, lapè Bondye avè w. Menm kote a li pran tèt moun yo. Li kondwi moun yo nan legliz li, kot pastè li. Li fè konvèti ni granmoun fanm nan, ni granmoun gason an. Paske te m di w byen, Labib di je suis le chemin, la vérité. Gade, tout on moun pa nan wout sa a, ou poko nan chemen an. Non, lapè Bondye avè w. Ou poko nan chemen an. Tande byen. L ale fè moun yo konvèti, epi yo pran staf moun yo, yo mennen kay sè a, kote jèn gason an kouche nan chanm nan, li entatad, figi anfle, tout po i pete, kò i santi, moun pa ka pran sant li, lè i touse, sant bouch li anvayi moun, paske m di m ap touye misye mò santi. Lè moun yo rive anndan, yo fin priye ak misye, yo bay misye Jezi kòm Sovè e Seyè. Lè yo fin bay Jezi kòm Sovè e Seyè, epi rapidman, yo fè m konnen, paske patnè a t ap temwaye, yo pwofetize sou li, pastè a pwofetize sou misye. Li di, M pwofetize sou lavi w. Si se Bondye k ap pran w, ke la volonte de Dye. soit faite. Men si se dyab k ap touye w, se pou lesyèl fè ladiferans avè w, e se pou tounen yon zouti pou bay glwa. Lapè Bondye avè w. Li pwofetize l ale. Mwen menm, m pa konn anyen. Sèlman m konn nan semèn sa a, misye pa ka pa mouri. Paske nan nivo m wè poul la vin anfle, poul la kouche yon kote li pa ka menm leve kanpe a. Anpi ni m pa ba poul la manje tou. Anpi vyann nan ap santi anba pye, vyann nan ap fè vè. Anpi tout kò poul la vin pete, fè gwo blòk dlo santi. Ale di se nan fòm sa misye vin ye tou, paske se cheve misye m mete sou poul la, tout sa k ap rive poul la, li rive misye tou paske se chè pou chè, zo pou zo, san pou san, venn pou venn, anpi 3 modpas ankò, m pa bezwen repete tout la, pè Bondye avè w wi. Ale di se menm bagay la, tout sa k ap rive misye, k ap rive poul la, li rive misye tou, paske misye gen yon pati nan li ki nan poul la. E pati a, sou kote li soti, li soti nan yon tèt ki gen kwenn, ki gen vyann, ki gen san, ki gen zo. La li nan yon bèt ki gen chè, ki gen zo, ki gen po, ki gen tout bagay. Ale di chè pou chè, zo pou zo, san pou san, venn pou venn. Anpi gen 3 modpas. Nou kanpe sa la. Paske yo ka konpare lavi yon moun avè yon bèt dapre dènye dimansyon maji nwa a. Yo ka itilize rad yon moun mete sou yon bèt, tout sa yo fè bèt la rive moun nan. Yo pike bèt la, moun nan, bèt la rann san, li jigote li mouri, moun nan rann san tou li mouri. Yo ka pase lavi moun avèk bèt. Men pa bliye, moun ki nan san Jezi, moun ki anba san Jezi, yo pa ka chanje lavi w avèk bèt paske lavi w chanje ak Jezi deja. Kriye mèsi Seyè! Lavi m chanje nan Jezi deja. Vle di, kò m pa ka chanje ak bèt, ni bèf, ni kabrit, ni poul, ni kòdenn, ni pentad, anyen. Paske chanjman an te fèt alakwa. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Legliz tande byen. M ap konte jou nan semèn nan pou m al pran misye paske m konnen rèl pral pete. Epi m soti m al nan vodou. Pandan m soti m al nan vodou a. Epi vini m vin nan demen maten. Epi rapidman m antre m al nan chanm nan. M al pou m al kontwole. Nan gwo kalòj kote m mete poul la avèk pil vè pou m al wè èske poul la poko rive nan lè pou li mouri paske m te wè li anfle li pa ka leve pye l kote l kouche a li kè poze. Legliz tande byen sa m ap di w la. Lè m vin parèt andedan an, ou konn kisa lesyèl montre, kisa lesyèl fè? On sèl sware a, m pati a, sa a se pa dife l te pran. Poul la mouri, li tounen on pil vè nan sèl sware a. Ale di, li tounen on pil vè nèt. Ale di, m wè sèlman zo yo k rete, anpi m wè lo vè a moute wotè sa. Sa vle di poul la mouri depi nan aswè, lè pou jou li gentan tounen on pil vè, sa pa posib, paske yon bèt pa ka dekonpoze yon sèl sware. Li tounen on pil vè wotè sa nan kalòj la. Lè m wè li tounen pil vè a, m di a, degre a tèlman fò. Pwisans mwen anpil, poul la mouri anvan lè, epi li tounen vè. E la m di, la m wè vre m se dènye modèl la. Anpi rapidman m al pase bò kay miche. Lè m al pase bò kay miche, pou m al pran nouvèl, pou m tande nan ki mòg yo mete miche, paske miche mouri nan aswè. Lè m pase devan an, pou la premyè fwa, m wè miche chita nan lakou a, l ap bwè soup. Lapè Bondye avè w. Misye ap bwè soup. Sa w konnen k pase legliz? Gon lòt bagay ki fèt la a. Paske premyèman, li te pwograme sou la maji. Dezyèmman, li vin pwograme sou la puissance de Dieu. E yn fwa ke la maji ap detwi lavi yon moun, pou Bondye demoutre m ke lavi misye pa nan poul la ankò, li fè tout poul la tounen vè nèt. Sa vle di la a gon lòt nesans ki pran. Genlè legliz la poko konprann kote m ye la a non. Paske depi poul la fin anfle, kou li kase, li mouri alenstan menm misye tou dwe mouri. Pou lesyèl demoutre m sa m fè a pa anyen menm. Li fè poul la mouri nan sware m pa la, poul la tounen yon lo vè. M jwenn lo vè a. Malgre poul la tounen yon lo vè, ale di misye ta dwe mouri pou li gentan santi kale vè kote li a tou. Se pil vè pou yo ta va bwote met nan sèkèy, daprè fòmil la. Enben, lè poul la vin pi mal mistikman, epi misye vin pi mye espirityèlman. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Sa vle di, lesyèl ap moutre m Atravè tout sa lamaji te moutre m, pouvwa l pi fò ke sa. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Jouk ba misye 8 jou a, misye temwaye. Yo mache a misye nan plizyè kafou pou l ap di Bondye mèsi paske l te mouri, Jezi resisi, resisite l. E m ap di yon bagay, pa gen anyen k pou te mete misye deyò. Sèlman Jezi de Nazarèt. Paske mwen m te deside touye misye pou landjèz. Enben te m di w byen. E m sonje vèsè a, m te di w sa deja. Kèlkeswa la kondanasyon, le sang de Jésus l'efface. Sa fè kèlkeswa moun la ki ta anba yon pouvwa maji, Dyab t ap nwi, dyab t ap anmède, dyab pa pi fò pase Bondye. Aswè a menm, se pou di ke tout pwisans maji, yo anatèm e pwisans yo redwi a zewo o non de Jezi. Ou pa dakò sa non? Paske dyab pa gen pwisans pase Bondye. Kanpe sou pye w. Li gentan fè 9 è 25. Sa, kanpe sou pye w pandan nou pral remèt mikwo a pou fè swit nesesè pou ou menm k ap pral lakay ou. Fè ladiferans, lamaji ka pran cheve moun fè y fè yon sèl avèk poul, men ou menm ou fè yon sèl nan Jezi. Lapè Bondye avè w. Leve men w anlè, leve men dwat ou anlè konsa non. Paske toutan w leve men w anlè se yon antèn li ye, w ap pran gras o non de Jezi. Ou menm ami dèzonn kote w ye a, si yo te fè yon dekrè maji sou non w, ke Jezi gate l. Kèlkeswa kondanasyon, le sang de Jésus l'efface. Kèlkeswa le peche, le sang de Jésus l'efface. Kite men w anlè non. Nou pral chante yon ti kè anvan nou priye aswè a pou nou remèt mikwo a pou yo fè swit nesesè o non de Jezi. Ann rasanble devan Bondye epi rele anmwe m antrave nan san Letènèl sèl ki kap sove. Ann rasanble, ann rasanble epi rele anmwe m antrave. Letènèl sèl ki. Ann rasanble, ann rasanble. Epi rele anmwe. Sa m pran la, Letènèl ki nan sa m pran la, Letènèl sèl ki. Ann rasanble devan Bondye. Epi rele anmwe. Nan sa m pran la, Letènèl sèl ki ka sove. Oh, ann rasanble. Jezi. Nan sa n pran la, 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 sèl ou ka mete m deyò. Nan sa n pran, oh, nan sa n pran la, nan sa n pran la, nan sa n pran la, sèl ou ka mete m deyò. Oh, nan sa m ye la, nan sa m ye la, nan sa m ye la, sèl ou ka mete m deyò. Sèl ou ka mete m deyò. Sèl ou ka, sèl ou ka mete. Oh, nan sa m ye la, nan sa m. Leve men w kote w ye a. Gon moun k ap panse avè w. Gon zanmi k renmen w. Wi, nan sa m ye la, nan sa m ye la, nan sa m ye la, sèl ou ka mete m deyò. Oh, nan sa m pran la, nan sa m pran la, nan sa m pran la, sèl ou ka mete m deyò. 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 Di Letènèl dèzame. Ouvè pòt la, mete m deyò. Leve men w, leve men w, leve men w. M pa konn kote yo pran cheve w. Anpil fwa w al nan salon, lè yo rale cheve w, plim cheve w rete nan peny lan. Anpil fwa w al nan salon, w al nan estidyo, w al nan barber shop, w al koupe cheve w. Avèk cheve w yo k tonbe atè, ou pa konn kiyès ki rayi w, kiyès te ka fè w fou deja. Men lesyèl parèt pou l kanpe pou ou. Leve men w di, Jezi! Ranmase fòs ou, ranmase fòs ou. Pafwa anpil fwa gade menm mak plat pye w yo pran pou yo te fè w tounen yon machadò, pou yo te gaspiye avni w. An verite m vin di w si Jezi pa t kanpe pou ou, lavi w te gentan gaspiye deja. Si Jezi pa t kanpe pou ou, lavi w te fini mal deja. Rele Jezi! Di Seyè parèt pou mwen. Leve men w, leve men w, leve men w. Di, tanpri, Seyè, mete brid nan lang mwen. Fèmen zye w, fèmen zye w. Pafwa ou wè w pale, ou pa wè w pale. Pafwa ou tande yon moun ap pale, ou pa menm konn, ou pa menm pran sans sa moun ap di a. Epi ou pran pale, sa fè w soufri anpil. Di Seyè mete brid nan lang mwen. Di Seyè mete brid nan bouch mwen. Fè bagay moun pa regade m. Fè bagay moun pa konsène m. Se lakwa k devan m. Se lakwa k devan m. Seyè, Seyè, Jezi, fè m kontwole emosyon m. Met disiplin nan lavi m. Mete lòd nan lavi m. Pou m sispann foure bouch nan bagay ki pa regade m. Seyè Jezi, bòne lavi m. Bòne lavi m. Bòne lavi m. Bòne lavi m. Pou m rete fidèl. Seyè, anpil fwa, nan pale anpil, m koz anpil maryaj kraze, anpil fiyanse kraze. Seyè, se mwen k lakoz wi. Leve men w, fèmen zye w non, fèmen zye w non, fèmen zye w. Kèlkeswa kote w ap tande m, pafwa sa w konn pran pou blag la, ou pran l pou jwèt la, li fè anpil moun kriye wi. Li fè anpil moun soufri wi. Li fè anpil moun, gade, li fè timoun ap drive nan lari wi. Li fè timoun rete san papa, li fè timoun rete san manman wi. Li fè timoun pa al lekòl wi. Sa w te pran pou blag la wi, ti kout dwèt ke w te fè a wi. Sa w te pran pou blag ou t ap jwe avèk li a wi. Se pa de moun ou met nan tristès non. E pa kounye a non w fè moun ap pase sware, se move nwit y ap pase, se dlo k nan zye yo. Di Seyè fè m gras. Di Seyè se mwen ki lakoz. Leve men w non, fèmen zye w. Ouvè pòt kè w. Yes. Yes. Jezi. Jezi. Leve men w. Mizèrikòd pa fini, konpasyon Bondye pa fini, yo renouvle chak maten, chak moman, chak mizèrikòd. Mizèrikòd. Oh, papa, papa, papa. Pa Konpas. Sè Linda Pierre deklare w libere aswè a. O non de Jezi. Sè mande w ke konpasyon, ke mizèrikòd ou kouvri sè Linda Pierre. Anvayi l kote l ye a. Yo renouvle chak chak Yo renouvle chak oh chak Ooh, yo renouvle chak chak. Di Jezi fè m gras. Tande vle tout moun leve men anlè. N ap mande Bondye ki gen tout pouvwa a pou l kapab fè sè Linda gras. Gen ka k depase ka, gen ka k pi grav, se sèlman Bondye k ka mete w deyò. Leve men w pou sè Linda. Li malad, li fè kansè. Doktè ba li disi jodi a demen si Dye vle pou l viv sèlman. E m konnen kounye a, pandan ke sè Linda ap tande m, Ke Bondye fè operasyon sa san kouto o non de Jezi. Leve men w, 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 leve men w. Leve men w, ke Bondye ki gen tout pouvwa. Ke Bondye konn derasine tout jèm maladi rasyal, natirèl, sinatirèl, ereditè. Mande Bondye ki konn abitye fè mirak la, si tout fwa se volonte l pou l derasine jèm maladi kansè sa a. Kèlkeswa dimansyon ke l ye a, se pou bay sè Linda lavi ankò. Rele anmwey! Rele libète! Di Seyè Jezi, piske se ou k kreye nou, Ou se enjenyè kò nou. Tanpri Seyè, ou pa kreye n ak maladi. Anpil fwa, se nan manje n ap manje yo nou pran maladi a. Se paske n pa t konnen. Kounye a Seyè, nou vin kote w. Kèlkeswa dimansyon maladi a te rive, kounye a menm, m fouwe menm. Derasine w! Rele anmwey! Sè Linda pase men sou ou konnya, pase men sou ou. M mande ke kotèj syèl la kanpe l opere. Kèlkeswa moun ki malad, kèlkeswa kote w ap tande m nan. Kèlkeswa tip de maladi ke w fè a. Yes, pase men w, pase men w. Pase men w. Yes, pase men w. Pase men w. Se pou maladi a desann. Se swa l pase pa pipi, se swa l pase pa twalèt. Se pou l desann, se pou l desann. Kèlkeswa maladi sik, maladi tansyon, maladi kè, maladi opresyon, ayayayayay, kèlkeswa maladi ou ye a, kòmande w, kòmande w, kòmande w, di sòt! Sè Nadège Lafortune, pase men w, pase men w sou kò mari w kounye a. Sik sa k soti pou l pete nan pye a, enflamasyon sa, m deklare ke le sang de Jésus netwaye l kounye a. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w pou fanmi sa, leve men w, leve men w. Leve men w, m deklare lavi, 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 lavi pou sè Nadège, lavi pou mari l, lavi, lavi pou Sèlda, Lavi, kriye libète! Yes. Di maladi dyabèt. M kòmande w. Mister Sterling. Di ke maladi sòti nan san w. O non de Jezi. Leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. M vle w aji lafwa. Kèlkeswa jèm maladi ki t ap devlope nan kò w, ki te soti pou te, ki te fè w fè foli, ki te soti pou fè w pèdi tèt ou, ki te soti gade, pou fè w fin gaspiye tout sa w posede, m deklare ke lajan w p ap gaspiye nan famasi ankò. Lajan w p ap gaspiye nan achte medikaman ankò. Se pou lajan konstwi tanp Bondye. Leve men w, leve men w, pa lafwa, pa lafwa. Di lajan m p ap gaspiye ankò. Lajan m p ap depanse mal ankò. Seyè! Seyè! Lajan m se pou fè travay ou. Lajan m se pou nouri nanm. Kriye libète! Kèlkeswa kote w ap tande m, kèlkeswa maladi ke w fè a, m vle w fon ve a Letènèl nan 21 jou sa a. M vle w fon ve. M deklare sou lavi Mister Sterling Chervil, Cherwil, m deklare libète. Se pou tout kò a tounen nan nòmalite l. Se pou kò a tounen nan fòm Bondye te kreye l. M deklare tout tras kansè ki t ap fofile. M deklare pa la puissance du Saint-Esprit que le sang de Jésus l'efface. Sa manman m pa ka fè, Bondye pa m nan ka. Ou pa bezwen enkyete. Se repons tout bagay. Sa doktè pa ka fè, Bondye pa. Mwen pa bezwen enkyete, se reponn. Oh, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, se reponn. Sa fanmi yo pa ka fè. Leve men w, leve men w. Bondye pa. Ou pa bezwen enkyete, se reponn. Oh, ou pa bezwen ap kriye. Li poko janm lage m yon jou. Li poko janm lage m yon jou. Hey! Li poko janm lage m yon jou. Li poko janm lage m yon jou. Depi m rankontre l, m ap mache avè l. Li poko janm lage m. Depi m asepte l, m ap mache avè l. Li poko janm lage m. Depi m rankontre l, m ap mache avè l. Li poko janm lage m yon jou. Montay yo mèt vin pi wo, solèy pa leve. Vale yo mèt vin pi fon. Bondye pral fè yo. Montay yo, montay yo. Saline nan leve men w kote w ye a. Solèy pa leve. Vale yo mèt vin pi fon. Woy! Bondye pral fè yon. Bondye pral fè yon wout. Bondye pral fè yon wout. Bondye pral fè yon wout. Letènèl pral fè yon wout. Letènèl pral fè yon wout. Men Bondye pral fè gras. Bondye pral fè yon wout. Bondye m nan pral fè gras. Bondye pral fè yon wout. Bondye pral opere. Bondye pral opere. Montay yo mèt vin. Solèy pa leve. Woy! Vale yo mèt. Seyè men sè Fabiola devan. Sè Fabiola Joseph. Montay yo, montay yo, montay. Ou konn pase ak moun, ou konn leve moun nan dinite. Woy! Bondye pral fè yon wout. Bondye pral fè yon wout. Jezi pral opere. Men l ap desann sou mwen. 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 Wi, men l ap desann sou mwen. Men li rive sou. Resevwa gerizon. Men li rive sou mwen. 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 La voix du Seigneur ap desann. Lè kretyen yo ap priye, Sentespri a va desann. Men la glwa di Seyè, men l ap desann sou. Resevwa pwovizyon. Men l ap desann sou. Men bakòp selès ap desann. Men li rive sou. Men li rive sou mwen. Men li rive sou. Men li rive sou mwen. Men li rive sou. Sè Marie France. Men li rive sou. Sentespri rive sou mwen. Men li rive sou. Frè Paul Joseph, rive. Men li rive sou. Wi, Jezi rive sou mwen. Men l ap desann sou. Wi, men l ap desann sou mwen. Men l ap desann sou. Frè Aaron chéri. Men l ap desann sou. Gerizon desann sou mwen. Men l ap desann sou. Gerizon desann sou mwen. Men l ap desann sou. Gerizon desann sou mwen. Men li rive sou. Gerizon rive sou mwen. La voix du Seigneur l ap desann. Men l ap desann nan sou mwen. Gerizon desann nan sou mwen. L ap desann nan sou mwen. Gerizon desann nan sou mwen. L ap desann nan sou mwen. Resevwa gerizon. L ap desann nan sou mwen. Gerizon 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 desann nan sou mwen. Pòtay syèl desann nan sou mwen. Pòtay syèl la desann sou mwen. Pòtay syèl desann nan sou mwen. Pòtay syèl la desann sou mwen. Doktè a desann nan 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 sou mwen. Nan lafliksyon la de. Doktè a desann nan sou mwen. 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 Ah, e lavwa di Seyè l ap desann. Lè kretyen yo ap priye, Sentespri a va desann. E laglwa di Seyè l ap desann. Men l ap desann nan sou mwen. Doktè a desann nan sou mwen. Men li rive sou mwen. Doktè a rive sou mwen. Men li rive sou mwen. Doktè a rive sou mwen. Men li rive sou mwen. Doktè a rive sou mwen. Oh, e lavwa di Seyè l ap desann. Oh, lè kretyen yo ap Frè wi. Men laglwa di Seyè l ap desann. Men li rive sou mwen. Men li rive sou mwen. Men l ap touche m kounye a. Men l ap touche mwen kounye a. Men l ap touche m. Lonje men w resevwa l. Men l ap touche m kounye a. Jezi ap touche mwen kounye a. Wi, men l ap touche m kounye a. Sentespri touche mwen kounye a. Men l ap touche m kounye a. Sentespri touche mwen kounye a. Wi, men l ap touche m kounye a. Sè Imakila sèvant. Men l ap touche m kounye a. Sè Islande. Men l ap touche m kounye a. Sentespri touche mwen kounye a. Men l ap touche m kounye a. Sentespri touche mwen Seyè, men l ap touche m. Touche frè David non Seyè. Men l ap touche m kounye a. Sentespri touche mwen kounye a. Men l ap touche m kounye a. Touche Sè Elma, touche, touche. Men l ap touche m kounye a. Jezi touche mwen kounye a. Men l ap touche m kounye a. Jezi Kri touche mwen kounye a. Wi, lavwa di Seyè l ap desann. Oh, lè kretyen yo ap priye, Sentespri a va desann. Men laglwa di Seyè l ap desann. L ap desann sou. Jezi Kri desann nan sou mwen. Men l ap desann sou. Sentespri desann nan sou mwen. Men li rive sou. Sentespri rive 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 sou mwen. Men li rive sou. Jezi Kri rive sou mwen. Ay, lavwa di Seyè l ap desann. Lè kretyen yo ap priye, Sentespri a va desann. E laglwa di Seyè l ap desann. Men l ap desann sou. Jezi Kri desann nan sou mwen. Men l ap vin opere. Gerizon rive a sou mwen. Men l ap vin libere. Men l ap vin libere mwen. Men l ap vin delivre. Jezi vin delivre. Ay, lavwa di Seyè l ap desann. Lè kretyen yo ap priye, Sentespri a va desann. E laglwa di Seyè l ap desann. Men l ap desann sou mwen. Men l ap desann nan sou mwen. Men l ap batay pou mwen. Men l ap batay pou mwen. Wi, men l ap batay pou mwen. Jezi ap batay pou mwen. Wi, men l ap batay pou mwen. Jezi ap batay pou mwen. Wi, men l ap batay pou mwen. Letènèl ap batay pou mwen. Mèt lè ap batay pou mwen. Jezi ap batay pou mwen. Jezi ap goumen pou mwen. Jezi ap goumen pou mwen. Jezi ap batay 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 pou mwen. Seyè batay, batay, batay. Jezi ap batay pou mwen. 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 Jezi ap goumen pou mwen. Jezi ap goumen pou mwen. Lavwa di Seyè l ap desann. Lè kretyen yo ap priye, Sentespri a va desann. Lè laglwa di Seyè l ap desann. Leve men w kriye. Leve men w pi wo ke tèt ou. Yes. Yes. Kèlkeswa jèm maladi, rasyal, natirèl, sinatirèl. Se pou le sang de Jésus boule l. O non de Jésus. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. M pa konn kiyès pami nou la ki gon jèm maladi k ap grandi. E aktyèlman la maladi kansè se yon pwazon li ye. Depi w wè l tonbe nan kò a, li se yon maladi silans. Maladi kansè pi rèd ke sida. Paske li gen dwa ap ravaje w silansyez la. E w pa janm ka dekouvri l. E se lè l devwale, l fin manje tout anndan w, se lè sa w pral konnen kote w fè kansè. Di Jezi! Di pran kontwòl kò m. Di Seyè, mwen angaje vi m. Tout sa m pwosede dwe o sèvis ou. Mwen mete l o sèvis ou. Seyè, sante m se pou ou. Lajan m se pou ou. Tout sa m genyen se pou ou. Seyè, Seyè, lonje men w sou mwen. Tout kote ki anòmal, mete l nan nòmalite l. O non de Jezi. Kite m anlè. Kite m anlè. Nou pral fè yon kri. Yon kri de delivrans. Pou tout moun ki malad. Pou moun ki la avèk nou. Pou moun ki nan lòt peyi yo k ap tande nou. Kèlkeswa maladi ke l te ye a, m deklare jodi a manda l fini o non de Jezi. Woy, kote w ap tande m nan, m pa byen konn konbyen maladi doktè te di w te fè. Sè Frances, Jean Froisse, Jean Grâce. Sè Frances, leve men w non sèvant de Letènèl, leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w pou mesye Christian konnya. Leve men w. Piske se ou men w ka anlè ou mèt leve men w pa lafwa. Di enposib posib. Sè Frances, leve men w non. M konnen w ap kenbe. M vin di w an verite, batay ou a pa ka an ven. 21 jou la pa ka an ven. Yes! Kite bon, kite m anlè, kite m anlè, kite m anlè. Kite m anlè. Ranmase yon epe, ranmase yon epe. Sè Nadège, ranmase yon epe pou Mister Sterling. Pran epe pou li, pran epe pou li. Ou pral opere. Woy, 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 gade moun ki nan souliji a kounye a. Gade moun ki nan souliji a. Gade moun k ap opere kounye a. Yes! Sè Linda. Ranmase yon epe. Se pou kansè sa kite w o non Jezi. Ou pral koupe l depi nan rasin li. Ou pral derasine l depi nan nesans li. Yes! Kèlkeswa moun yo di ki fè sida, leve men w. Kèlkeswa moun yo di ki fè fibwòm, ki pa espere a fè pitit ankò. Kèlkeswa moun yo di matris li gate. Kèlkeswa moun di ki gen twonp bouche. Yo di l pa ka fè pitit ankò. Leve men w, doktè a la. Men la, men la, men la. Kèlkeswa moun yo di ki gen opresyon, san l pa sikile, tansyon l wo, li ipètandi. Woy, kèlkeswa moun yo di ki fè kolestewòl, li pa ka manje kenpòt lè. Leve men w, kriye libète! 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 O non de Jezi! Gen moun ki gen mwayen pou l viv, li pa anpè. Li nan toumant. Leve men w kote w ye a. Leve men w. Sè Kaline leve men kote w ye a. Sè Isly fè Bondye konfyans tande. Sè Moniz kenbe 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 Bondye w la kenbe l kenbe l. Sè Marie France kenbe. Leve men w di m pase, m pase nèt. Woy, woy. Fè lafwa di mwen m geri, m geri nèt. O non de Jezi. Mwen geri, m geri nèt. Le sang de Jésus geri m. Le sang de Jésus netwaye m. Le sang de Jésus pwòpte m. Kèlkeswa jèm maladi ke w te ye a, maladi rasyal, maladi ereditè, maladi natirèl, maladi sinatirèl, maladi espedye, maladi ranvwaye, le sang de Jésus. Di m libere! Yes! Leve men w. Gon lespri mizè k ap mache dèyè w, se yon maladi li ye wi. Gon lespri povrete k ap swiv ou, se yon maladi li ye wi. Ou fè tout tan w pa travay, ou vin pèdi vizaj ou wi tèlman w soufri wi. Leve men w, leve men w di espri mizè sòti nan lavi m. Espri mizè sòti nan fanmi mwen. Espri povrete sòti nan fanmi mwen. O non de Jezi. Di m kòmande w. M kòmande w. M kòmande w. Deyò! Leve men w, leve men w, sè Lorian, leve men w, sè Rachel, leve men w. Se pou tan w yo pa anven. Kèlkeswa moun k ap tande m, sakrifis ke w fè pou laswen a l pa ka anven. Oh yes! Gon sèvant ki jis Etazini. Pandan ke yèswa nou pale de gaz la, li di pastè jodi a pa lòt moun k ap mete gaz nan dèlko a se mwen li ye. Leve men w pou li, leve men w pou li. Leve men w pou li. Yon moun k ap, yon moun konsa k ap panse ki di, piske pastè ou di gaz men gaz la se zafè pa m ke l ye. Leve men w, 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 leve men w. Di Seyè! Ou di nan pawòl ou, w ap kanpe pou moun ki kanpe pou ou. Seyè, men sèvant ou kanpe pou ou. Men sè kanpe pou li. Batay pou li. Batay pou li. Rele divòs! Leve men w ban ki kontra yo te fè sou lavi w. Ki fè menm lè w gen mwayen pou w viv, ou pa ka viv anpè. Plan ènmi an se pou te sèvi l. Men piske Jezi fè w eklere, ou pa dakò sèvi nonm sal sa a, li lage dèyè w pou w vin menm kote avè l. Leve men w, leve men w. Kèlkeswa kontra ki te fèt sou lavi w. Kit ou te konnen, kit ou pa t konnen. Yes! Sè Frances, Jean Grace, leve men w sèvant. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w, m vle w fè deklarasyon sa kote w ap tande m nan. Sè Imakila, fè kontra sa, fè deklarasyon sa sou lavi w aswè a. Sè Islande Pierre Paul, fè kontra, fè kontra, sè Espelencia, fè kontra, leve men w, leve men w, sè Nadège, fè leve men w, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Bondye pa rele pou n ap pase mizè. Woy, chè kolaboratè, ami Derson, kèlkeswa kote w ap tande m nan, nan kèlkeswa peyi ke w ye, Jack Maxed, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Kriye libète! Di nan non Jezi, kèlkeswa kontra ki te fèt sou lavi m, kèlkeswa alyans ki te fèt sou lavi m, kit mwen te konnen, kit mwen pa t konnen, aswè a, m kraze alyans sa a. M divòse! Yes. Yèswa se afè m t ap batay pou yon sèvant. M te nan gè espirityèl. E an verite fòk mwen nan aksyon de gras la paske Bondye pa janm pale pou granmesi. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Frè wi, leve men w sèvitè, m konnen w nan batay. E s on gè espirityèl. Mwen pa bezwen pè. Batay la, viktwa se pou nou li ye. Se plis de rezon li di, nou pa pou goumen avèk frè nou, avèk sè nou. Se pa li ki lènmi nou. N ap batay kont lèzespri malen. N ap batay kont lèzespri, amèn, ki dan lè. Leve men w, leve men w. Di kèlkeswa kontra ki te fèt sou lavi m, ki te fèt nan bitasyon manman m, ki te fèt nan bitasyon papa m, kèlkeswa kontra ki te fèt nan kòd lonbrit mwen, kèlkeswa kontra ki te fèt depi nan nesans mwen, aswè a, m pran otorite m, di fòs! Leve men w non, m sonje. M sonje pandan m fin marye, m ap kouri sou katran m pa ka anfante. Oh yes. Katran m pa ka anfante. Epi se lè sa m pral konnen ke te gon kontra k te fèt sou lavi madanm mwen. Depi menm lè l pa t ko menm fèt menm te gon kontra k te fèt sou lavi l. Depi l fèt se pou l marye avèk Sen Jak Majè. Oh yes! Men piske Bondye te ba l libète, aprè n te fin marye, m pa ta dwe marye, l pa ta dwe marye paske l te marye a dyab deja. Men Bondye ki te libere m, ki te kraze kontra pou madanm mwen, ki ban m pitit mwen yo jodi a, m deklare sou lavi kèlkeswa moun k ap tande m, rele divòs! Yes. Yes. Leve men w. Leve men w. Leve men w. Rele divòs! Sè Frances, m deklare se pou lapè kouvri w, se pou lajwa kouvri w, se pou kè w kontan nèt ale o non de Jezi. Kèlkeswa kontra k te fèt sou lavi w sèvant, m deklare sa fini jodi a. Rele divòs! Gen kontra k fèt sou lavi w, si w pa divòse ak demon sa yo, w pap janm anyen non. W ap rete konsa w rayi mari w wi. W ap wè mari w rete konsa l rayi w li pa vle wè w wi. Se vye kontra k te fèt la piske l pa ka antre sou pye se men w ki anlè. Epi si m ap swiv mari w m ap gaspiye l. Leve men w, kriye m divòse, m divòse nèt. Kèlkeswa espri anba dlo, anba lanmè, nan kafou, nan tou simbi, nan pyebwa, devan bawon, kèlkeswa espri ke w ye a, nan bitasyon, ayayay di aswè a, mwen pran desizyon m, mwen divòse! Di mwen marye avèk Jezi pou letan. Pou letènite. Di nou pèdi kontwòl mwen. Di kontwòl mwen nan men Jezi. M ap mache de glwa an glwa. M ap mache de viktwa an viktwa. M ap mache de otorite an otorite. M ap mache de pwogrè an pwogrè. M ap mache de siksè an siksè. O non de Jezi. Frape men w, frape men w, frape men w. Frape men w, rele divòs, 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 divòs. Divòs, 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 divòs. Divòs pou sè Andrena Louis. Divòs, divòs, divòs pou la fanmi Eskinot Precieux. Divòs, divòs, divòs pou mesye Christian, pou mesye Christian Jean Grace. Divòs, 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 divòs pou Mister Sterling Sherwill. Divòs, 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 kèlkeswa espri rasyal ki te reklame n pou mete n an reta, deklare divòs, divòs sou lavi sè Islam Pierre Paul, divòs sou lavi John, lavi frè Mister John, Dons Pierre Paul, divòs sou lavi sè Linda, divòs, divòs sou lavi Elizabeth Pierre Paul, divòs sou lavi Miranda, divòs, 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 kèlkeswa espri ki te reklame, divòs sou lavi sè Katiana, divòs, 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 divòs pou sè Manouchka. Divòs, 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 divòs. Rele Jezi! Di Seyè, kèlkeswa kote y ap site non m pou mete m an reta, mete dife! Woy, woy, men sa Seyè a di pou m di w. Fè tout timoun leve men. Timoun kon granmoun. Men kisa l di m pou m di w kounye a. Waw! Di Seyè, kèlkeswa kote y ap site non m. Pou yo gaspiye m. Gaspiye yo avan. Konbyen moun ki resevwa sa m di a la? Seyè a di m pou m di w sa. Di Seyè gaspiye mechan, gaspiye mechan, gaspiye, gaspiye tout sa k leve dèyè m, tout sa k lage dèyè m pou gaspiye, gaspiye avan, gaspiye avan. Seyè se pa mwen ki ta vle yo gaspiye non, piske yo lage dèyè m pou yo gaspiye fwaye m, pou yo gaspiye mari m, pou yo gaspiye pitit mwen, gaspiye avan, gaspiye, gaspiye mechan, gaspiye mechan pou sè Imakila Mizi, gaspiye mechan pou la sè Iline Charles, gaspiye mechan pou la sè Sergeline Charles, gaspiye mechan pou sè Katiana Charles, gaspiye mechan pou frè Job Israël Charles, gaspiye mechan, gaspiye mechan pou la sè Linda Mathurin, gaspiye mechan pou la sè Linda Thomas François, gaspiye mechan pou la sè Lucienne Nelson, gaspiye mechan, gaspiye mechan pou sè Magalie Pierre, gaspiye ènmi an, gaspiye ènmi an, gaspiye l, gaspiye pou sè Nicole, gaspiye, gaspiye pou sè Islande, gaspiye, gaspiye ènmi an, gaspiye ènmi an, men sòti pou l vòlè frè David Paulin, Seyè gaspiye mechan pou mwen, gaspiye l, men sòti pou l vòlè komite legliz la, men sòti pou l vòlè sè Ana Malia Mercedes, Seyè gaspiye l, men l kanpe, men l kanpe pou l kraze fwaye yo, men l kanpe pou l vòlè frè Lawrence, men mechan kanpe pou l vòlè frè Francy, men ènmi an kanpe pou kraze legliz la, men advèsè a kanpe pou kraze jenès la, pou gaspiye jenès legliz la, pou gaspiye mesye marye yo, pou gaspiye jèn gason yo, pou gaspiye mesye marye yo. Seyè gaspiye mechan avan. Woy, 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 woy. Seyè gaspiye, gaspiye, gaspiye pou mwen, gaspiye pou mwen, gaspiye pou mwen. Sa k kanpe pou kraze asanble a. Seyè gaspiye. Rele anmwey! Di tout sa k soti pou bare m, pou m pa reyisi. Seyè gaspiye yo pou mwen. Tout sa k ap vin bare m, ki enpeche moun kontribye pou acha tèren an. Seyè gaspiye yo! Leve men w. Frè Lumencito leve men w sèvitè. Se pou kote syèl la kanpe pou ou. Se pou l gaspiye tout malfektè k leve kanpe kont ou. Yes. Kote sè Rodeline? Kote sè Rodeline? Sè Rodeline Joseph, kote l? Kote l? Mande Bondye ki tout pouvwa, se pou kote syèl la kanpe. Se pou l gaspiye ènmi an pou li. Yes! Sè Imakila, leve men w non sèvant. Se pou an dife o non de Jezi. Se pou anba kouvèti selès la.